Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. Nan kisa m pran la? E pa manzè son fanm kafe l te ye? Mesye! Bon bouzen kafe a. On fanm k ap brase nan tout lari. Mele, mele, mele. E manzè byen bèl wi men. Byen bèl, bèl anfòm. Bèl anfòm wi. Men, elas, son fanm kafe. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. Kounye a, non sèlman w ap pran reta pou pote rapò ban m, epi se ti kaka monnen sa w lonje ban m. Men se pa yon abitid. Poukisa w pa mande se. Men, kenbe sa. Oh, sa k pase la? Sa w ban m la, m pa ka ba w plis ke sa w ban m. Pou sa m travay? Se sa m merite? Poukisa w ap aji konsa? E jodi a w abitye avè m? E pa la kesyon de. Biznis lajan pa konn gen twò abitye non. Oh, kòman twò abitye a? Èske se randman sa m konn ba w? Poukisa w pa di oke sa k pase? Sa k ap pase w menm? Poukisa se mwen menm ou chwazi ki pou di w pandan w gentan fin fè tout movèz reyaksyon sa? Non, fòk ou di m oh. Fòk m di w kisa? Men fò m reyaji trè di ansanm avè w lè w fè m yon bagay m pa kontan wi. Kisa m fè w ou pa kontan la? E konsa w konn ban m randman yo? Ebyen, pou tann pou m pale w. Oh. Ebyen pale non. Imajine w nou te konn gen bon grenn kliyan. Tout kliyan yo vin elwanye nou. Selon enfòmasyon ke nou jwenn, se yon jèn dam ki fenk entegre nan domèn nan. Sa li fè li menm, nou menm ou konnen nou se nan chanm nou ye. Li menm i vini avèk yon lòt metòd ki se i mache avèk yon tant, kote l jwenn moun nan, i tou sèvi l la. A vle di li menm i vante non l Kafe Mobil. A vle di nou vin nan domèn imobil. Paske se yon grenn, de grenn moun ka kwè i vle pou antre. Ou konnen yon moun ki edike, vrèman pa kwè i vle pou l antre. Kafe Mobil. Wè, nou menm nou vin imobil. Kounye ou vin ap aji yon jan, a vle di se nou menm. Epi sa se kounye w di m sa? Paske m potko fin byen aprann sa moun nan te di m nan, m te jis. Ou sur de sa w ap di a la? Oh, poukisa m t ap ba w manti? Ou oblije reyaji konsa. Non, menm se sa li w ap kenbe wi. Li m ap kenbe. Poukisa ou pa oblije ban m li? E moun sa menm menm, ban m plis detay sou li non. Ki plis detay m ka ba w? Men se yon sèl fwa m te rankontre l. Ki kote w konnen m ka jwenn li? Ou pa konnen menm menm? Bon, se nan lari a l ap brase. M pa ka di w men ki kote m ap jwenn li. Ou konprann sa w ap di a la? Kòman w fè pa konprann li an? Ou wè sa w pot ban m la a? Oh. Ebyen, se pa yon abitid. M pa ta sipoze ba w menm non. Oh. Men m travay, fò m touche. Ou travay, ou rele sa travay? Ebyen, se travay li ye kanmenm. Antouka, al moutre m kote m ap jwenn ti tenten sa m tande w ap pale m de li a, tanpri. Oh! Tonton, bonswa, kòman w ye la? Tout bon se Jenny? Wi, sa vle di kisa k gen nan mwen tonton ou pa t ka konn se mwen an? Non, m vrèman etone, m pa t panse se ou m t ap wè konsa tou non. Kòman tonton? Jenny, kòman, kòman, kòman w ye konsa? Gade tout zanno nan zòrèy Jenny, nan nen, oh sa k pase konsa? Bon tonton konn se sa ki alamòd, fò toujou fè ti stil nan kò ou pa ka kite kò a konsa. Men non, m konn se lekòl nou ye, nou nan inivèsite, m pa kwè se bagay k ap pase dan ta rapò alamòd. Okontrè, m panse nou t ap livre nou nan dokiman, nan ouvraj, tou sa yo pou ede nou avanse. Men kòman, m pa konprann ou Jenny. M pase lakay la m pa wè nou, sa k pase? Ah tonton, Djena gen mennaj. Epi tou, m gon ti aktivite m ap fè. Jena gen mennaj? Wi. M pa ka wè nou vre. E ou menm ou gon ti aktivite w ap fè, kisa w ap fè? W ap travay? Wi, m ap fè on ti travay. Oh, m byen kontan. Se vrèman enpòtan. Ki travay w ap fè? Ah, tonton. M pa ka kanpe la, ann avanse pa mwen. Ah, ok. Ki travay w ap fè konsa? Ah, tonton, n a gentan pale. Men tonton, mò chanje, tonton. Ah, genlè lajan peyi a nan men w wi, tonton. Lajan, bon, bon, ou konnen lajan peyi a nan, ou konnen m pa nan politik, m pa nan pouvwa, m pa nan sektè prive. Ah bon, se paske la gen kèk bagay ka tonbe. Sa k pase? Di m non. Sa w fè de bon? Nan ki travay ou ye? M pase lakay ou, m pa wè nou. Men se sanzatann kwaze avè w, m jwenn avèk ou. Ou met plizyè zanno, bon, ou di m se sa k alamòd. Sa k pase konsa? Bon, tonton, kòman w kite manman m andeyò? Kòman moun yo ye? Ou pa ban m nouvèl, ou pa di m anyen non. Gras a Dye, li pa pli mal. Men omwen nou ta fè yon pase al wè tou kòm lè nou kite granmoun yo. Se vre m ka konnen nou abitye ak dlo glase, nou abitye ak kouran, nou pa pral ale vrèman. Men omwen nou ta fè yon pase wè kòman manman w ye, kòman papa w ye. Omwen nou ta ba yo yon fòs, moun nan katye a ta wè yon lòt jan. Sa k pase konsa menm? Anyen tonton. M pa kwè se pouse yo te pouse nou dèyè a non. Non, kòman nou te konn bay pwoblèm andeyò? Men kisa k pase k fè nou pa ka pase? Di m non, pale m enpe de nou non, kisa nou fè menm? Tonton m deja di w sa deja, Djena gen mennaj, m gen yon ti biznis m ap fè, m vann an gwo e an detay. Non! Non, depi w di m Djena gen mennaj, sè si ke w gen mennaj tou. Dayè ou pi gran. Ah tonton, ah. Wi tonton. Men sa m t ap di w ankò. M gen yon ti biznis m ap fè. Ok, m byen kontan. M vann an gwo e an detay. Ah bon, m byen kontan. Sa vle di, ou gon biznisman nan fanmiy lan. Ah, m byen kontan. Sa li enpòtan. Ah wi? Men finalman, ki jan de biznis li ye? Mwen menm tou gen bagay m konn bezwen achte tou. Di m kisa w vann mwen menm pou m wè si m ka achte yo. Tonton, bon m pale ak ou deja. Kòman madanm ou ye tonton? Trè byen gras a Dye. E timoun yo? Tout anfòm. Men tonton ou pa janm rele m nan telefòn, m pa gen nimewo tonton, se ou ki gen nimewo telefòn mwen, ou mechan wi tonton. M rele w m pa janm ka jwenn ou nan telefòn. Men tonton menm nimewo a m gen m pa chanje tonton. M rele w m pa ka jwenn ou, m menm vin la m al lakay ou, m pa ka jwenn ou. Kiyès sa? Kiyès sa? Oh, sa w fè m konsa? Se li menm. E dam nan sa? Wi, msye, se li menm. Jan w ap doute la. E antouka, fè m kontre ak move moun nan. Mwen kwè sa, se li menm. Ann ale. Jenny, m pa konprann, sa k ap pase konsa, di m non. A tonton, bon m pale avè w deja. Bon moun sa yo? Ki pwoblèm? Bon e ou, sanwont ou sanwont konsa ki fè w vini la ankò? Non, pi ou pi mal ke sanwont ou menm si m wè w poko chèche yon fason pou w ka rantre nan nou. Men bouzen w la. Eksplike m. Men li. Hey! Ou menm kliyan ban m di w yon bagay. Ou wè si w gen pou pran sèvis, ou pap pran sèvis isi a, w ap vin nan kafe imobil la. Epi ban m di w yon ti bagay. Sa w ap fè a pa pou ou, fon ti kanpe tande. Ou rantre nan yon biznis ki pa pou ou, fon ti kanpe. Si w pa vle choke, fon ti kanpe sou li, oke. E premye avètisman m ba w. Pase mwen m pa konn nan, m pa konn nan kaka non mwen menm nan. E, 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 sa k pase? Ou menm poze. Ou menm poze. M pa konn nan kaka. Enhen. Sa w ap fè a, fon ti kanpe. E touris la, kote w soti? Ou gen kan w ap ouvri djòl ou la manman penbèch. Poko. Ou pa konn kiyès m ye? Ta di m son bouzen panyòl menm jan avè w ki la. Oh. Pa oze w cheri. Souflete bouzen w kenbe. Pa oze w non. Jenny, kiyès moun sa yo ye? Di w yon bagay. Tonton talè kite m regle sa m ap regle a. Kisa? Fèmen do m ap pale. Eh, eh, medam, medam. Desann mwen. Desann mwen wi. Desann mwen wi. Eh, eh, pa fè m fache la. Kanpe, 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 kanpe. Gade, poze w. Jenny, kote w konn medam sa yo? Pe la, m ap pale. Mwen sèl ki gen dwa pale la. Paske w wè biznis. Eh, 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 jij ou ye? Wè biznis sa w ap fè la. Jij ou ye? Di m si son jij ou ye? Onè, wè biznis sa w ap fè la. Èske son jij ou ye? Nou nan tribinal de pè? Kiyès ki ba w dwa pou fè sa w ap fè a? Mwen k mèt atè tèt. Kraze wi. Jenny kisa w ap fè? Ban m lisans la biznis la. Ban m lisans li m pa wè l. Kote papye? Moutre m yon moso papye. Kote w soti avè bay tant sa menm? Kote w, kiyès ki ba w lide sa? Gade, ban m di w yon ti bagay. Ou wè si w gen foli fè bouzen. Si w vle fè bouzen, sa k rele fè bouzen an? Si w vle gen sa nan men w, pase nan kafe imobil la. Gen plas pou ou. M ap ba w yon chanm, men sa w ap fè a, w ap kanpe ladan, oke? W ap kanpe ladan. Si w pa vle kite l, w ap kite l. Se pa kliyan w ye ou menm. M di w konsa w ap sispann pran kafe mobil, w ap vin nan imobil. Sa k rele kafe mobil la? Tonton, kote ou jwenn moun sa yo? Moun sa yo. Sa k rele kafe mobil la? Ah, tonton! Nou bay li imobil, nou gen kote, ou menm m pa konn si se lè ou pran l nan lari tout kote ou pran l, konsa w ye menm. M pa konprann. Èske se konsa w fè l menm? Epi je m konprann. Ede m konprann. Sa k rele kafe a? Men se travay m ap travay. E pa kliyan w ye? Kòman kliyan? Ebyen si w ap. Hehe! Tonton, poukisa w ap pale anpil konsa? Ann ale non! Ou konn achte kredi nan men l? Ou di m w ap fè komès, w ap fè biznis. Manzè ap fè bouzen nan tant. Kòman bouzen an? Ou pa konn sa k rele bouzen? Ou pa konn sa k rele kafe? Avè l manje, men mwen menm i sot. Se pou l kraze biznis an, mwen m p ap pran sa nan men l mwen menm nan. M p ap pran sa. Kidonk ou menm tou se sa w fè? Mwen menm se manman baz m ye. Mwen menm si gen pou legal nan peyi a, mwen menm s on moun ou vle gen lisans w ap pase kote m. Dabò. Tou dabò mwen m pa okouran de sa w ap fè a. Jenny. M pa okouran de sa w ap fè a. E ou menm ki sòti pou pran tout ti kliyan yo nan men m, ki koze sa a? Bon, bon ki zen sa? Antouka gade. Ok, medam, Kòm medam, ou konnen, Adrès la. ou konnen m nan lari a, ou konnen tout kote m ye, pa gen moun ki pa konnen m, nenpòt kliyan yo pran, fè yo mennen w kote m tande. Fè yo mennen w kote m. Kisa ou gen pou fè? M gen leson pou m ba w tande. Jenny? M pa konprann. Mache ak tant nan lari Jenny, ki ta w ap fè ak tant lan? Sa vle di Jenny, medam sa yo vin la, ou nan menm bagay avè yo Jenny? Jan m wè ou vin kanpe tou de plimen, tou de kole sou moun la Jenny, ou nan menm bagay sa tou? An, lè w te di m ou t ap fè komès, ou bay an gwo, bay an detay la Jenny, se travay sa w fè nan lari a? Gade tonton, ban m di w, pa vin fè m moral la tonton. Nou voye m nan vil, nou pa voye lajan ban m pou m manje. Nou pa voye w fè travay sa tou non. Nou pa voye pwovizyon ban m. Nou gen konbyen tan nou pa tande m, nou pa janm rele m nan telefòn yon jou pou nou mande m. Bon si nou pa tande m, menm yon pwovizyon. Ou chanje telefòn ou pou fè travay sa Jenny. Bon menm nimewo a m gen tonton. Tonton pa vin fè m moral la. Si nou pa t vle m fè bagay sa yo, nou t ap chanje taktik an nou. Kay se mwen pou ki peye. Lekòl a Jenna se mwen pou ki peye. Mwen sèl òm. Kisa w te vle m fè? Ki travay ki bon nan peyi a? Sa vle di Jenny yo lage w, se lage yo lage w pou fè travay sa? Ki moun ki te janm konn peye? Ou menm ki te konn peye lekòl pou tèt ou? Ou menm ki te konn peye lekòl pou Jenna? Franchman, yon moun ta di m sa, m pa ta kwè sa. Pou se nan travay konsa w antre, Jenny? Jiskaske pou bouzen ap mache nan lari vin fè w menas? Men tonton m pa rekonèt medam sa yo. Medam sa yo pa nan kad m. Men m pa nan menm biznis sa ke medam sa yo. Medam sa yo son kote yo plase mwen sa ke tantan m mache nan lari a. Se sa k fè m te di w m bay an gwo an detay. Ak tout bon, ak bon sans ak tantan w ap mache nan lari a, ap mache ak ap kouche ak tout moun nan lari a, Jenny. Bon tonton m bay an gwo, m bay an detay. Se sa k fè m te di w m ap fè ti travay sa. Se sa menm ou rele travay la, Jenny? Sa w rele travay? Bon, ok, pa gen pwoblèm. M byen kontan m tande tout sa k ap pase kounye a. Mwen menm m konn sa m ap fè. M pa kwè manman w te konn bagay sa yo. Papa w pa konn bagay sa yo. Antouka tonton, m deside m. Ke ou vle ay di manman w, ay di papa, men sa m ap fè a pa gen anyen k ka rete m. Paske nan moman la se mwen k ap redi pou tèt an m. Pa vin ban m kenn kritik paske lè m nan pwoblèm m pa t janm wè yonn nan nou. Eseye konprann mwen. Pou m konprann ou nan aksyon sa w ap fè la. Mache ak tant ou jwenn chen ou kouche ak li, ou jwenn chat ou kouche ak li, tout sa w jwenn ou kouche ak li epi pou m konprann li. Bon tonton se travay m ap travay. Se sa w rele travay. E serye tonton, e kòb yo m ap jwenn nan se li k ban m ni. Ki travay? Men dèyè travay, bòs la bezwen pi kouche m, pi peye m aprè. Prefere m fè biznis la pito. Lè sa m p ap travay ak moun, m ap travay ak tèt an m. Franchman pito se yon sèl moun ki te fòl ou pa t ap mache fè tout moun fòl nan lari a. Pito son moun ou konnen ki te fò li, men ou gon travay, ou gon travay wap fè wap rantre kòb. Son sèl moun ki te fèy e pa tap fèy chak jou. Olye ke se nan lari wap mache fèy konsa. Franchman e fanmiw ou fin avèy la konnya la. Men yon kote moun yo ye a sa ap konnen si ou bay di yo sa. Si m bay di yo sa, e ou panse sa ap pote m byen tou? A tonton ou ka kenbe sa sekrè. Pandan m konnen wap mache kouche ak tout tout vye chen nan lari a pou m kenbe l sekrè. Daprè ou, ou panse li pote m byen tou? M konnen li pap janm pote w byen tonton, pa e senyè sa m ye, men eseye kenbe l toujou, paske tonton m pap rete ladan l, sa m sa m bezwen reyalize a m prèske fini tonton. Wouyy. E pa sa m te vle non tonton, m pat janm vle w te wè tout sa m ap regle, m pat vle sa non tonton. Pou mande m ap mande w ki travay ou pa janm ka di m men ki komès w ap fè a. Tonton yon jou w t ap konnen kanmenm paske tou manti pa fon. Erezman w konnen se manti w ap fè. Erezman w konn sa w ap fè e pa bon pou tèt w. Franchman, m pa ta ka konn bagay konsa, Jenny. On moun ta di m sa, m pa ta kwè sa. Bon, tonton, m pa vle w fache pou sa. Se sèl ou konnen m gen. Sèl ou m gen kòm tonton. Bon. Ebyen, se sa k fè menm li ban m pwoblèm konsa, wi. Se nou m genyen. E konnen w pa konnen kòman m ap fè lwanj pou nou, m gen pitit frè m ki lavil, ki lekòl, ki nan inivèsite. Konnen w pa konn ki lwanj m ap fè. Kounye a lè ou fin konnen se mache n ap mache kouche nan tout lari. Kòman w konnen sa, mwen kounye a ki repitasyon m pa gen devan w tou? Franchman. Franchman pito m pa t janm rankontre ak ou non. Bon tonton m pa wè sa m te ka di w ankò. M pa wè sa m te ka di w ankò. Pito m ale. Pase franchman pito m ale wi. Pito m ale. Tonton rele m pou nou pale. Sa w pral di m ankò la Jenny? Tonton rele m pou nou pale. Paske m pa t vle w jwenn sèn sa nan lari a. Rele m pou nou pale tonton. Silvouplè tonton. Antouka, lè m fin diskite avèk manman w, avèk papa w, m a konnen kisa. Dakò? Antouka, m deja nan sann, m nan san nèt. M ta fout kraze manzè wi menn. Manzè sòti pou li kraze biznis nan menm. Atche mesye. An pasan manman, m pap ka pran sa nan men w pa ou gen kè ou banm ti kal kòb sa. Yo, m te ka fout ou kalòt la m manke manzè a wi menn, sa vle di ou gen odas wap pale m de kòb toujou menn. A vle di w oblije bat mwen? Bat ou poukisa a? Non, bagay sa fè m mal vre. Ebyen m peye w pou sa w fè a menn. Kisa w peye m la? O bon wè manzè sòti pou l kraze biznis nan menm. Bon men nou gentan fè fè y wè nou, a vle di. Nou poko fè anyen la tande, nou poko fè anyen kite li pa poze, nou gen plan pou li tande. Ki plan w gen pou li? Hein? M ap reflechi pou li. W ap reflechi? Ebyen kòmanse mete men nan pat la. Pou nou rive Ala gè kòm ala gè m pap kite manzè bat mwen nan mouvman an la menm. Non m deja Bon kote l sòti menm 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 menm? Kote l sòti? Humm. Ebyen manman jere m sa w ap jere m nan. Tonnè. Èske m pa di w kontante ak sa m ba w la? Kisa? Sa y ka fè? Lè w bezwen m pa konn jere w? Ebyen men m ba w. E lòt yo sa m ap ba yo? Sa m ap ba yo? Kot ti sa w wè a? Men se mwen menm ki Poukisa w pa degaje w, hein? Poukisa w pa degaje w pou w mete plis ti mouvman sou ou pou lè yon kliyan vini pou w kenbe l pito? E pou ki fè? Ok, m konn sa m pral fè. Wè si manzè pa poze, si li pa chèche wè kote nou ye pou li rantre nan baz. N ap bat li. W ap chèche konnen kote li rete pou mwen, tanpri silvouplè. Si se nan lari a, kenpòt kote li rete a, si se kou wouj pou nou lage nan dèyè bouzen eklere sa, fò nou jwenn li. M pa konnen kay li. Sa vle di se kote ou wè, se pou lari a li ye, fò konnen se yon tant. Nou fenk kòmanse, n ap rive sou li, pa okipe w. M di w pa okipe w, m ap rive sou li.